Nenpòt moun k ap obsève medya ann Ayiti oubyen rezo sosyal yo ta ka konpare sa k ap fèt la la ak yon trajikomedi, yon fòm de teyat. Men, sèl diferans istwa pa nou yo genyen avèk trajikomedi, fen yo toujou trajik. Daprè mwen menm, li se yon teyat, paske sa repete twòp, ki vin rann menm moun ki fè n ap viv tout sa yo ap senpatize ak moun yo tou. Donk, li se yon teyat. Nou menm antanke nasyon, se dram ki toujou karakterize vi nou. E sa ki enkyetan nan tout istwa sa a, se rezilta yo oubyen efè yo ki toujou preyokipe nou. Se sa k fè yo toujou ap repete. Koz yo pa enpòtan. Pran yon videyo moun yo anba pon Meksik la pou poste sou rezo sosyal yo, li pa konplike non. Fè yon repòtaj, fè moun yo pale, sa pa konplike non plis. Men jwenn de akò pou rann peyi a vivab, pou konpatriyòt yo pa kontinye ap viv sa y ap viv la la, ap bay sa a kòm rezilta. Pa gen akò! Pa gen akò! Akò a kraze! Nou se yon pèp espesyal. Pèmèt mwen di nou sa, menm bèt pa fonksyone konsa, ke w di se ak ensten li fonksyone. Yon zwazo k ap viv nan peyi tanpere kote l fè frèt anpil, p ap fè nich li pou l pwoteje ti zwazo yo menm jan ak yon zwazo k ap viv nan peyi twopikal kote l fè cho anpil. Kounye a, di m ki enpòtans rezon yo di lòm genyen an pou Ayisyen oubyen pou desidè ayisyen. Nou se yon nasyon ki fè vi nou ap kouri oubyen ap chèche kouri. Men nan tout kouri sa a, m fè yon grenn konsta. Nou pral konn ki konsta l ye nan fen videyo a. Men annatandan, ann gade rezilta lage pye sa n ap fè a depi lontan an. Depi 1918, sou lokipasyon blan meriken, m konnen Ayisyen ap kouri pa pil pa pakèt kite teritwa sa. Nou wè an 1920, se te deja 28 mil Ayisyen ki te lage kò yo nan Dominikani pou al bouske lavi. Nou konn konbyen moun Ayiti te genyen nan peryòd sa? Anviwon 2 milyon abitan. Aprè 15 lane, ann di an 1935, 28 mil sa a te gentan pase a 56 mil rapid. Se nan menm peryòd okipasyon sa a, soti 1916 pou rive 1929, yo pral anrejistre 200 mil Ayisyen Kiba ki al chèche lavi nan koupe kann. N ap konprann byen, 2 milyon Ayisyen, peyi a pa gen resous pou l kenbe yo, ki vin fè 1 uityèm ladan yo oblije al lage kò yo kote dlo a koule pi fre, menm si l gen kras. Nan lane 30 yo, Kiba te vin gen pwoblèm kote l pa t ka ekspòte sik Ozetazini akoz de kriz 1929 la. Sa ki te vin rann gen 35 mil Ayisyen ki t ap koupe kann lòt bò a te oblije tounen Ayiti. Men tounen Ayiti a, se pa t pou rete non fanmi. Rapid vit, yo lage kò yo ankò nan Dominikani. Yo di peyi mizè sa a, kijan yo ta ka vin fè vin viv ladan? Ebyen, se istwa migrasyon sa, se istwa mizè sa ki pral enspire youn nan woman popilè ayisyen ki soti an 1944, ki se Gouverneur de la Rosée ke Jacques Roumain ekri. Aprè kesyon ewoyism, le sacrifice d'un homme, y ap montre nan woman sa, ebyen se sou mizè peyi Dayiti woman sa ye. Pèsonaj kle nan woman sa ki se Manuel te pase 15 lane Kiba nan koupe kann. E lè sa pa t bon, li te oblije tounen Ayiti. E lè l te vini, silvouplè, sitiyasyon an te pi malouk ke sa l te kite a. Grangou, mizè, sechrès t ap frape moun yo pi rèd. E nan menm epòk sa, nou te tèlman kòmanse twòp nan je Dominiken, hèn yo te monte yo, kote yon prezidan an 1937 te bay lame lòd, kote yo te masakre 20 mil Ayisyen. E gen sous ki ale pi lwen ki di se 35 mil yo te ye. N ap mete sa nan tèt nou. Pou yon Ayisyen, mal pase nan peyi l pi difisil ke move tretman l ap sibi nan yon peyi etranje. An 1950, nou te 19 mil lakay Dominiken. 14 lane aprè, an 1964, nou pase a 60 mil. Lavi n ap chèche kout ke kout. Chak gouvènman, chak prezidan, lè yo monte ou panse se moun ki deyò yo y ap fè rantre? Nop, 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 nop. Politik yo mete an plas yo se fè plis pou n ale toujou. An 1957, nou pral konn yon lòt reyalite nan kesyon lage pye sa a ak diktati Duvalier a. Deja, sitwayen an te gen ti pwoblèm ak moun k ap kesyone afè l. Ann di moun save. Ebyen, lè pèsekisyon kòmanse, anpil pwofesyonèl oblije lage pye yo. An 1963, 34 mil jete kò yo usa. Deja li pa t difisil paske pwofesyonèl yo souvan yo te gen viza. E mas pèp la, lavi l difisil tou. Ebyen, li pral fè nou fè konesans avèk yon nouvo vokabilè ki se boat people. Se kote an 1963, premye bato plen refijye ayisyen debake sou kot Florid la, k ap rele lakay pa bon, lakay pa bon, fè nou gras. E lè sèvis imigrasyon Ozetazini t al fè yon ti kontwòl an 1971, se te deja 190 mil Ayisyen ki te deja mete pye yo sou sòl la. Ladan yo, 70 000 bout piboul. Menm peryòd sa a, an 1963, Kanada te gentan jwenn lakay li 19 000 Ayisyen, ki pase rapid vit a 53 000 an 1967. An bon entelijan, an 1976, Kanada pral vin a yon politik what the fuck, kote se moun kalifye l bezwen, se inivèsitè li bezwen. Ayiti ap fòme moun, epi y ap pran yo. An 1970, nou te gentan 300 000 Ayisyen lakay Dominiken yo. Nan moman nou fin soti nan kesyon diktati, nou tonbe nan enstabilite pi rèd. Se nan moman sa a, Dominiken ap fè anpil refòm lakay yo nan kesyon touris. E se lè sa a tou yo pral voye ale plizyè milye Ayisyen ke yo vin santi ki pa enpòtan pou ekonomi yo ankò. Paske se pa moun ki kalifye, se pa moun ki fòme. E nou te okouran tou, kote an 2013, lè Kou Konstitisyonèl an Repiblik Dominikèn te soti yon arete, kote l di, tout Ayisyen ki fèt an Dominikani, kote paran w pa t gen papye, ou p ap ka sitwayen dominiken. Ayisyen se frap sou frap l ap pran, poutan sa pa vle di gran choz pou pouvwa piblik yo. Peyi Dayiti fonksyone yon jan kote chak dizan gen yon kriz tèt chaje. Kesyon koudeta 1991 pral pwopilse kesyon moun k ap kouri kite peyi Dayiti. Pandan peryòd koudeta sa, yo asasine plis pase 5000 moun, ebyen vag vwayaj nan bato pou ale usa pral retounen ak fòs. Nan yon bat je, plis pase 100 000 Ayisyen, ladan yo 70 000 boat people, te deja touche sòl ameriken. Lè Etazini gade bagay sa ka twòp pou li, li te oblije voye tounen ladan yo 30 000 Ayiti. M di 30 000 ki tounen an se an tranzit wi yo te vin ye. Y ap chèche yon lòt kote pou yo lage pye yo kanmenm. Aprè tranbleman de tè 12 janvye 2010, Brezil ouvri bra l ba nou. Jodi a, nou plis pase 100 000 lakay yo. Chili ouvri bra l ba nou. Jodi a, nou plis pase 100 000 lakay yo. Etazini, nou anviwon yon milyon lakay yo. Repiblik Dominikèn, nou anviwon 800 000, pral yon milyon lakay yo. M t ap pale de yon remak nan kòmansman videyo a, pa vre? Ebyen men li. Kwè m si nou vle, tout Ayisyen ki jete kò yo nan tout kwen nan mond lan, Brezil, Chili, Etazini, Kanada, Lafrans, Repiblik Dominikèn, lè yo met tout ansanm, li p ap menm rive 3 milyon. Ebyen sa vle di kisa? Pandan 100 tan n ap kouri oubyen n ap chèche kouri a, ofinal nou wè nou p ap ka kite peyi a vre. E jodi a la, pandan m ap pale avèk nou la, nou plis ke 11 milyon moun k ap viv ann Ayiti. Kidonk, sèl grenn opsyon n genyen, li pa 2, li pa 3, se repanse peyi a pou moun viv ladan l byen. Sinon, nan yon ti tan ki pa twò lwen, imaj sa yo nou sot wè dènyèman la k ap sikile a, ap tounen vin jwenn nou ankò menm jan.